Bonjou, bonswa. Nou tounen lakay ou avèk yon lòt videyo ki se enfòmasyon. Ou menm, Zoreken lakay ou jodi a. Enfòmasyon Zoreken Team Reyèl pote pou nou jodi a, se yon kesyon de yon krim ki fèk fèt an Ayiti. Mezanmi krim yo pa sispann fèt an Ayiti. An Ayiti, pa janm gen yon bon nouvèl. Chak jou, chak segond, chak minit, se move nouvèl sèlman k ap pase nan larepiblik. Mezanmi, nan komin Tigwav, yon mesye ki gen madanm ni, li gen 2 timoun avè l, men ta sanble jalouzi fè mesye a ap maltrete madanm nan, l ap bat madanm nan, l ap joure madanm nan, l ap menase madanm nan, l ap fè l menas lanmò, madanm nan ta rive kite kay li, men l kite 2 timoun yo ap viv avèk papa yo. Ebyen jounen jodi a sa k rive, mesye sa a komèt yon otokrim kote mesye a arive li pann tèt 2 timoun yo epi li pann tèt li dèyè l. Mezanmi, mwen menm twouve sa biza pou on moun pou jalouzi mete w nan kondisyon sa kote wa rive pann tèt 2 timoun yo san yo pa konn anyen k ap pase anndan fwaye a, pase timoun yo piti, yo poko gen lespri pou arive fè yon krim konsa. Mezanmi, mesye sa, li pann tèt li tou, malgre l pann tèt 2 timoun yo, li pann tèt li tou, mezanmi, sa vrèman biza. Mezanmi, peyi Ayiti, m pa kwè peyi ap chanje. Se retou Jezikri ki ap retounen paske twòp krim fèt dan lemond. Toupatou ou tande krim k ap fèt. Mezanmi pap ba nou manti pran ti chèz nou pou nou tande tout sa kap di yo. Mezanmi jounen jodi a gen yon mirak ki pase nan lopital jeneral kote 4 moun abiye ki gen mayo polisye sou yo antre anndan lopital la yo al tire yon pasyan ki tap pran swen. Mezanmi pasyan te gentan pran 2 bal, yo bal 2 bal ankò yo tou fini avèl. Men enfòmasyon kap mennen ta sanble pasyan sa te fè yon zak malonèt. Mezanmi sa kap pase anndan peyi sa son bagay ki grav anpil, pa gen moun ki ko ka konnen kibò sa prale, kibò sa ap rive pou moun kap viv anndan peyi sa. Mezanmi malere ap tonbe mezanmi inosan ap tonbe mezanmi moun ap tonbe mezanmi sa son bagay mezanmi tout moun anbiskad tout moun paka pran lari gen ti malere ki ta renmen al nan biznis yo yo paka ale tèlman peyi a danjere mezanmi enfòmasyon mezanmi kote DG polis la ap pale mezanmi kote Yani Joseph ap pale mezanmi Yani Joseph fè konnen mezanmi li al vizite rès polisye ki kap pran swen andan lopital yo lap poze polisye yo kesyon men gen yon minis pa konn se chèf DG a ki di pa gen dwa ap poze polisye yo kesyon. Mezanmi, Yanick Joseph dedouble, li mande anraje, li di pou tout polisye leve kanpe ansanm avè l, paske li menm li son manman pou yo, mezanmi son bagay tèt chaje k ap pase anndan la Repiblik Dayiti. Mezanmi, kon kesyon de sa k ap pase la, yon polisye, 2 polisye yo tire yè dimanch ki pase a la, kote polisye sa yo te sòti lakay yo, yo te kite madanm. fanm yo lakay yo, yo te sòti al pran plezi yo nan yon ti sourit, nan yon disko kèlkonk, pa konnen, men polisye sa yo t al pran plezi yo. Kote yo te kòmanse ap bwè, y ap pran plezi yo, y ap danse, y ap byen trip, men ta rive bandi yo pa idantifye antre anndan sa a, yo rale zam, yo tire sou 2 polisye sa yo. Men gen youn ki te mouri sou lechan, lòt la yo te gentan pran l, yo te kouri lopital avè l, men malerezman, Bondye pa prete l lavi, li mouri. Mezanmi, polisye yo ap vrèman ap tonbe. Imajine w pou mwad mas sa la, nan 48 è de tan, 6 polisye tonbe anba bal, anba men bandi. 4 polisye mouri Vilaj de Dye, 2 mouri nan plezi kote y al pran plezi yo, y al byen pase, y al diskann sa yo, men ta rive yo pèdi lavi yo nan movèz kondisyon. Mezanmi, imajine w pou w ap viv, ou pa ka deplase, ou pa ka al pran plezi w, ou pa ka fè aktivite w, mezanmi, se yon bagay ki grav. Imajine w moun ap fè otokrim nan peyi a, bandi ap kidnape moun, imajine w moun nan bezwen lajan, li fè pwòp mennaj li kidnape l pou l mande paran l lajan. Ou pa konn sa k ap pase konsa, imajine w paran w ki depanse tout kòb pou ou, imajine w pou sa pase konsa mezanmi. Men fin ankò sa k ap fè aktyalite la, se bandi Izo k ap betize avèk figi moun nan, kote li di l p ap bay kò yo, paske li menm li kwè nan mistik, paske pa gen moun ki ta renmen mouri, li kwè nan mistik, li fè antèman nèg yo. Izo ap betize a moun, li mete gwo mask li nan figi l pou l ap griyen dan sou moun. Mwen m ap mande kote leta, kote leta ye, kote otorite yo ye si yo p ap fè travay yo. Mezanmi chak jou ou tande polisye ap tonbe, chak jou ou tande moun ap tonbe anba bal nan peyi a. Imajine w moun nan gen timoun, li pa ka al lekòl, li pa ka fè aktivite, paske peyi a danjere, li sòti, se gade w gade w tande yo di w moun nan pa antre. Men mwen menm, m oblije m poze tèt mwen kesyon, m mande sa k ap pase konsa. Imajine w yon peyi gen otorite, gen leta, yo pito la ap fè pwopagann, yo p ap mete tèt yo ansanm pou yo rezoud pwoblèm peyi a, pou yo mete tèt yo ansanm, pou yo travay, pou yo mete sekirite nan peyi a, yo ret la, lòt bezwen pouvwa, len bezwen bay lòt koudeta pou yo pran plas, pou yo al fè lajan, yo pa panse pou pèp la, yo pa panse pou nasyon an, tout ap bat pou pòch yo, pou yo met lajan nan pòch yo, pou yo okipe pitit yo. Ou menm k ap tande ti videyo sa, silvouplè, abòne, kite yon like, kite yon kòmantè.